Radyo a entènasyonal. Li di moun nan konsa ke, m voye yon mesaj ba ou, ou genlè pako li l. Fò w li l wi, fò w oryante l avè l. Epi bòn chans. Nan apre li rele yon moun ankò, li di moun nan konsa l pral fè aksyon, li pral tire. Ti dam nan la wi, ti dam nan nan pa pòt la l ap tande. L ap tande istwa a, epi e la m di ti dam nan trete. Paske pafwa ke Manno te konn gen pwoblèm avèk sè, avèk manman, Manno konn rale zam sou manman deja. Li pa fè okenn anyen. Li pa pote plent, li pa fè mouvman. Ah, Manno konn abitye rale zam sou dam lan? Wi, li konn abitye fè sa. Pa nenpòt sa. Ah, e sa m ta pral gade avè l. E dèyè fò a, manzè genlè te leve, li t al gade ki sou Manno t ap dòmi. Lè Manno leve, li pa jwenn manzè, l al kontre l, li jwenn li tou pre ap vini. Epi moman sa a, manzè ap vini, epi Manno vini sou li. Li di, e tire m ta tire w, malgre li te tire l la tire, li pa tire katouch la sou li non, li met zam nan sou tèt li, li di blow, blow, li ka tire m ta tire w. Sa vle di ke gen de prezantasyon sa yo fèt trè souvan, men manzè pa t pran sa o serye, li pa t konnen si sa k t ap pase konsa. Radyo a entènasyonal. Se lanmò k verite. Ok, men li te konn abitye jwenn menas zam lan, men li pa t pran sa o serye. Toutan, toutan, toutan. Men èske se yon sèn ki ka dire yon 10, 15, 20 minit yo konsa pandan moun yo ap fè bri anndan an? Yo pa fè bri non zanmi m, ban m pale w. Se yon granman, misye yon granman, l ap di kòmsi pa rapò a sa k fin pase a. Se kòmsi nan retou li genlè fin wè mouvman an, li pran manzè, li sòti avè l. Li pran manzè, li sòti avè l, l ap fè l pale ba li, epi bagay la genlè fin nan choke l, li fin asepte tande. Lè l rive anndan, li vin santi pa ka kenbe ankò, epi se jwèt sa a li wè l. Oh, ok, ok. Apre manzè fin eksplike l bagay yo, li pa ka kenbe ankò? Lè li pa ka kenbe ankò. Kounye a, malgre sa, l nan kay la, tifi a ki santi bagay la pa bèl pou li, l ap pede di, Manno, Manno, li pase nan tèt li, ou konnen manman m, e pa eseye sa w panse a, e pa sa. Manno, sa w genyen? Li malad. Li a di, sa m pran pou ou, konprime? Li di wi, yo ba l konprime a, l pa pran l. Li di ban m sèl. Tout sa l mande, se jete l jete. Epi e sa l konnen li pral fè a, l konnen. Li prepare pou l fè. Ok. E mèsi Max e ki ban nou yon vèsyon e otantik de sa k pase a. Mèsi Max paske w fè limyè. Evidaman Max, m sot Max, evidaman m sot gade foto a, ou sanble gen rezon a 95 pousan paske sanble anba pye sa ki lan men Emmanuel la se yon twal ki long konsa, yon twal. Se yon twal. Se pa yon lòt zam, se yon twal. Sou bon minit an banm baw. Ou mèt pale, ou mèt pale, ban nou mèt pale. Banm pase w moun ki kole a ki te ba vwazen an ki te bay timoun nan yo sove tèt yo a banm pase w li wap tande sa lap di. Anben ok banm vèsyon sa a. Doléans, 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 doléans. Nou map tande emisyon avèk anpil atansyon. Konnen sa vrèman Gen yon kote ou touche, sa vrèman touche m paske ou di yo wè mesye a avèk 2 zam, avèk 2 zam bò kote l, epi yo pa, ou pa ka konnen si se lè Ban m reprann pou ou, ban m reprann pou ou, alo, ban m reprann pou ou, ban m reprann pou ou. Anba pye goch mesye a, lan men dwat li gon bagay ki kenbe sanble avèk yon zam. Epi devan pye goch li gen yon zam kalib 38. Si se vre genyen 2 zam, yon sèl moun p ap goumen avèk 2 zam, ap gen lòt moun ki gen zam. Men alafen, analiz nou menm avèk Manno sot fè la montre, sa ki, lè nou byen vizyalize foto a, nou wè anba pye goch la se pa yon zam, se yon twal. Nou mèt avanse. Ok, tande byen mesye. Lè mwen menm mwen anndan lakay mwen an. Mwen tande mesye an soti sou gari a. Li kanpe avèk yon telefòn nan men l. Men dam nan, yo te nan lari, dam nan gentan antre ansanm avèk mesye a. Dam nan antre l al kouche. Aprè yon bon moman, lè m ouvri pòt mwen, mwen wè mesye a kanpe sou galri a, l ap pale nan telefòn. Mwen tande mesye a di yon moun, Gade yo mesaj mwen voye ba ou yo, lè w fin gade yo, demen si Dye ve, n a pale, al repoze w. Ou tande mesye? M ap tande w. Epi, aprè yon ti tan, mesye a antre nan chanm lakay li an. Li frape pòt devan an byen fò. Gen yon lòt pòt pa dèyè ankò, li soti, li frape l ankò. Ou tande? Aprè sa, li re antre anndan lakay li. Lè l antre, ti jèn demwazèl la te nan lari. Li mande l, èske w p ap sòti ankò? Ti dam nan di non. Kounye a, li di anben oke, li klete baryè a. Ou tande? Baryè a se pou nou de l ye. Tande sa m di w la, mesye? Baryè a se pou ou menm avèk Emmanuel? Wi, avèk Emmanuel, baryè a ye. Se pou nou de a. Nou chak gen kle pa nou nan men nou. Oke. Kounye a, imedyatman li fin klete baryè a, kounye a li antre anndan lakay li an. Aprè yon bon moman, aprè yon bon moman, epi m tande mesye a pale anndan. Epi m tande dam nan di mesye a konsa, Poukisa? Sa m gen avè w? Ou tande? Epi, m vin pa tande anyen ankò. Aprè yon bon ti tan, epi m tande yon katouch ki fèt. Pandan m tande katouch la, epi mwen menm m kanpe, madanm mwen tèlman sezi, li desann kabann nan, li tonbe sanble l met de men l nan tèt li. Kounye a l ap di m kisa pou nou fè. Kounye a m ap di l kòman kisa pou nou fè a, nou pa ka kouri soti, mesye a gentan ap tire. Ou tande? Epi, lè demwazèl la, m tande l tonbe kriye, li di woy, Manno touye manman m. Epi li gen yon ti pòt pa dèyè a, li kraze ti pòt la pou l soti. Lè l soti deyò, kounye a li vin frape pòt pa nou an, l ap di nou ouvri pou li. Ak tout sa, nou krent, nou pa vle ouvri pou li paske nou pa vle pou mesye a kouri dèyè l. Malgre sa, mwen ouvri pou li. Lè m fin ouvè pou li, m klete. M klete pòt la. Epi li, lè l anndan pou l al fè apèl, m di l piga w fè apèl non, paske pou mesye a pa vin tire anndan kay la. Ou tande? Epi lè ti dam nan fin antre kote m nan, ap yon pou yon ti moman ankò, m tande misye fè yon dènye bal. Dènye bal la, epi m vin tande yon kal. Kounye a lè m tande kal la, epi m soti deyò, epi m al rele yon vwazen. Lè m rele vwazen an, gon lòt dam, l al frape pòt yon lòt vwazen ankò. Kounye a vwazen an soti deyò, li al kote mèt Chal. Kounye a lè mèt Chal, lè n al kote l, li mande kisa k genyen. Nou di se mesye Manno, nou tande k ap tire anndan lakay li a. Epi mesye Manno, mèt Chal di konsa, èske l mouri? Nou di nou pa konn bagay konsa paske anndan lakay li an l rete, l ap tire. E l gentan klete tout pòt li. Kounye a, lè mèt Chal rele lapolis, lapolis di l al gade si gen moun ki poko mouri pou l ta sove yo. Kounye a, lè mèt Chal antre anndan an, li pase anndan lakay mwen an. Lè m t al pase anndan lakay mwen an, pou l al pase pa dèyè kote ti pòt tifi an te sòti an. Kounye a, lè l al anndan an, li jwenn tou de moun yo mouri. Menm moman li sòti, li rele lapolis ankò, li di konsa, pa gen vi. Epi, menm kote a, nan 15 minit, m pa menm konn, m pa menm kwè yo te pran 15 minit menm, lapolis vin vini. Kounye a, lè lapolis vin vini, aprè yon bon moman, m vin wè yon lòt mesye vini, m pa konn kiyès li te ye, li vin vini. Kounye a, lè l vin vini, epi lapolis fè nwit lan ansanm avè nou. Pa gen pyès moun ki gen aksè anndan kay la ankò. Ou tande, menm mwen menm ki anndan chanm pa m nan, m pa gen aksè anndan ankò. Se lapolis ki antre sòti. Menm si m te bezwen pran yon ti flach anndan an, se lapolis ki akonpanye m pou m al pran ti flach la anndan lakay mwen an. Kounye sa, sa vrèman touche m lè ou fin tande w ap di se zam epi petèt se lòt moun ki fin tiye. Lè nou fè l konsa, nou met popilasyon an ki nan koridò boutèy la an danje tou. Kounye a, lè nou fin mete mit sa nan tèt lapolis, l ap al vini, l ap vin fè arimaj, l ap vin arete tout moun ki pa konn anyen ditou. Se moun nan, se gen jij depè ki vin fè konsa. M panse jij depè a dosye a, l ap rapòte sa l te wè a. Avèk tifi an ki bay ki di men kijan sa te pase. Ok, mèsi. E kisa ki ebranle w menm lan sa a? Paske ou di pou yo vin mennen, pou yo mennen ankèt si e pa nou e moun nan zòn nan ki fin touye mesye an. E ti dam nan li di tout sa ki te pase yo. Si m panse ke si nou pa t ouvri pòt la pou timoun yo, timoun yo te vin mouri. E timoun yo te mouri anndan tou. M panse lè sa a, mwen menm, m t ap plis an danje, paske tifi an, li gen lespri, li di men kijan sa afè an te pase. M pa panse kounye a la vin gen yon lòt bagay konsi ankò. M pa wè pou ki rezon. Ou fini? Wi, mwen tande w. Non, m pa gen kesyon m ap poze w non. Non, m pa gen kesyon m ap poze w. Si ou fin bay tout eksplikasyon. Ok? Mèsi. Dakò. E nan imaj ki sikile sou rezo yo, men Emmanuel di Manno genyen yon bagay, yon materyèl li kenbe nan men l, kòm yon bagay li pa anvi lache. Lan premye koudèy ou fè sou imaj la, li sanble tèt koupe avèk yon zam ki anba pye goch li, kenbe nan men dwat li. Men lè w byen vizyalize imaj la, w ap wè menm sa k lan men l lan, koulè bagay ki lan men l lan, li long, li rive lan kwen mi an, sa vle di, li plis sanble avèk yon twal ki plwaye. Anba pye Emmanuel la ke yon zam. Men 38 ki lan men ki fè dega a, kounye a m pral fè yon lòt analiz. 38 ki fè dega a, lan rapò jij depè a, Paul Fredo, yon moun k ap byen gade imaj la, 38 ki fè dega a pa lan direksyon. E kòmsi w pa ka konprann direksyon l kounye a. Pa lan direksyon ADF Vladimir. Wè. 38 ki fè dega a pa lan direksyon pou tire, pou tire Emmanuel. 38 ki fè dega a, talè, talè, 38 ki fè dega a, kounye a m ap fè yon lòt analiz. 38 ki fè dega a, pa lan direksyon pou tire Emmanuel. 1, si Emmanuel tire tèt li, li mete bal la lan tèt li, lapolis poko di konbyen bal Emmanuel pran. Ah wi. Lapolis poko pran, men m pa ka reyaji sou sa. Non, m ap voye imaj la ba w. E kèlkeswa moun k ap tande emisyon Doleyans, ou mande m imaj la, m ap voye l ba w. Wi, gen moun ki mande m imaj la. M ap mande nou eksplike, nou mèt pran tan nou pou nou eksplike sa. Direksyon dyòl zam lan ye a, pozisyon zam lan ye a, li pa eksplike zam sa a tire. Si, m pral avanse kouzen yon mosyon. Si wi, konnen sa k peze anba men Emmanuel la, se yon lòt zam li ye. Tande, m pa vle, paske nou p ap direksyone lajistis. Minimòm lan fò nou fè l. M pa kab mande lapolis pou al arete moun. Nou p ap direksyone lajistis tou. Men, depi gen lanmò, premye bagay ki ouvè se ankèt. Wi, se ankèt. Premye bagay ki ouvè se ankèt. Se ankèt. Kounye a, m pa vle pi wayalis ke lewa. Non, nou p ap la. Men, si yo mande m, yo ban m ti dosye sa a, m ap pran tan pou m di Manno tire tèt li. M ap pran tan. Men, ban m fè yon konsiderasyon, kouzen. M ap pran tan. Èske tou Manno pa fin tire tèt li, li mal pou mouri, li fè sa l vle a zam li? Se sa k fè m ap pran tan. Se sa k fè m di w m ap pran tan. Kòm yo di se yon bagay ki pase. Tande, tande. Se sa k fè lè w te mande konbyen tan sa dire ant diskisyon ak lanmò a. Fredo, Fredo. Se sa k fè m di w m ap pran tan. M ap pran tan paske Manno ka mal pou mouri. Zam lan vin tonbe nan pozisyon l tonbe la a. Wi. Kounye a fò m tann lapolis. Zam sa a, èske genyen materyèl ka di konbyen men moun ki touche l? Zam sa a, konbyen men moun ki touche l? Dezyèm bagay, èske toulède moun yo mouri avèk bal 38? Entènasyonal. Se ansanm de kesyon. Se emisyon m ap fè e analiz m ap fè. M pa gen m di, n ap m di, jan medya an liy fè l, Manno touye madanm li, li touye tèt li. Non, pa gen sa. Paske imaj ki vini an ap mande dekòtike. Wi. Paske remak ke w vin fè la a, mwen menm, ti 38 yo, m konnen yo byen, e dyòl 38 la w ap gade a, l pa an direksyon Manno ditou. E sa fè m avanse pou m di, èske Manno fin fè aksyon an sou tèt li kounye a, l pran ditan avan l trepase? Wè, vwala. Li ka jete zam ni. Egzakteman. Zam lan, bon, l pa menm jete zam lan. Lan goumen, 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 zam lan ka vin tonbe jan l tonbe a. Men pozisyon zam lan pa eksplike. Pozisyon zam lan pa eksplike. Se. Nan imaj la. Pozisyon zam nan pa eksplike. Moun sa a, se li menm ki tire tèt li jan zam nan tonbe, jan zam nan ye a. Hein? Men, m pa t vle fè tout tan, m pa t vle fè tout tan lan sa a. M pa t vle fè tout tan lan sa a. Gen moun ki kontinye. Talè m ap pran w 95 24. M pa t vle fè tout tan m lan sa a. Sa vle di, de bon jèn ti avoka la, e de nèg bon. Non, non, mwen menm, m pa nan, m pa nan. Paske nou te aprann sa ki imaj la, nou menm, imaj la vle di anpil bagay. Tande, Fò w gen mezi pou eksplike yon imaj. Ban m ba l pi lwen. Pa rapò a yon fè. Gen moun se senbolis yo ye. Depi yo wè senbòl la, y ap di w kisa ki ekri, y ap di w kisa k la. Gen moun se senbolis. Ou konprann? Wi. Depi moun nan wè imaj la, li konn kisa k pase. Ya, y ap eksplike sa k pase. Se senbolis. Wi. Mentnan, gen yon sitwayen ki mande m imaj la la, m ap repataje li avèk sitwayen an. Jan m ap kite pòt, m ap kite pòt, m ap kite pòt ouvè pou m pa mete swa jij oubyen moun k ap mennen ankèt nan ti soulye yo. Non, nou pa la. Paske se pa dwa sa a m genyen. Ou konprann? M pa gen dwa sa a. Men, jan zam lan ranje a, zam lan pa eksplike se Manno ki tire. Sof si avèk yon lòt zam petèt ke nou pa wè. Non, li ka tire tèt li. Kiyès ki mande m pataje imaj ankò la? Anpil moun, Men tou, èske pandan fè a tou, ou pa ka fin konnen kounye a kisa l elimine tèt li? Voye imaj sa. Ok, ok. An pataje avèk 93 76. Limaj. Paske se pa nou menm ki pou kenbe sa pou kò nou. E nou pa p mete yon mit nan tèt moun yo tou. Genyen. Ok. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Genyen ti kesyon m pa t poze moun yo, konbyen bal ki tire, men m jwenn yon moun ki di m e genyen, en? Non, 38 la te gen anviwon 5 bal la, moun nan di m 38 la pran 5 bal. Anviwon 6 bal. Si l gen youn anlè, ap fè 6. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. En? Pou dam, li genlè bay dam nan nenpòt 3. Ki tire tou 2. Paske ti pitit la di lè l bay madanm nan premye. Bò zòrèy li sèlman, a di bò tenpan li. Epi dam lan pran 3 bal, 2 bò flan l, youn bò zòrèy li. Jiska prezan m pa gen pwoblèm. Non, kounye a, fò n te konn konbyen ki te gen ladan l. M pa konnen. M pa konnen. E, m pa konnen. Gen yon, gen yon, gen yon. Si l pa t full. Ok, m pral pataje imaj la avèk ou. Si l te full. E, pa gen pwoblèm. Genyen, gon gwo potorik gason ki ekri m la. Efektivman, bro, lè moun nan fizye tèt li, li difisil pou l mouri sibit. Sa te rive nan Teleko pou Moren, lè pè a te retounen, gen yon sekirite ki te di depi pè a tounen lan peyi a, l ap fizye tèt li. Efektivman, li te fè sa lan Teleko a, ebyen li te tire tèt li pandan l te, pandansetan misye te bay anpil, bon, pou pandan l ap trepase. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, men efektivman, selon anpil bagay yo pataje avèk nou la, se bal 38 ki ta touye moun yo, men pa mwen k pou di l, paske m pa genyen. Men, dan tou sa, selon lòt oditè ki sot pale a Mèt Batis. Ok, ok. Gon lòt nèg, gon lòt nèg, mwen, ki mande m imaj la, se yon moun ki trè avize, talè m ap ba ou, talè, talè. Li di mwen, menm si n ta kite bou zam lan pase, fò n kesyone mobilite Manno. Èske se yon dwatye oubyen yon goche? Bon. Nayera te poze kesyon sa a. Èske l se yon goche oubyen yon dwatye? Men tou sa, komisarya a ka di ti sa, paske nan komisarya l travay. Ou konprann? Ah wi. Si l goche oubyen dwatye, ap konn sa. Bon, m ap kite bagay Manno a. M ap kite bagay Manno a. Pou m pa poze twòp kesyon ladan l. Alò, ban m pran de moun, ban m pran moun sa a. Pran moun sa a. Ban m pran moun sa a. Pran moun sa a, pou nou wè. Zanmi, alo, bonswa. Si e sou dosye Manno a, fò l ta idantifye l. Zanmi, alo, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa. Wi, Mèt Nènèl. Wi. Kòman nou ye? Nou la, n ap goumen. Sèl ti konsèy m ta ban nou, eseye repase vokal ti dam nan, pitit dam nan ki mouri a, eseye pase vokal li pou nou tande sa l te di. Paske li te di konsa, lè l pete pòt la, li soti, li te frape misye avèk zam nan, zam nan te sot tonbe nan men l. Sa vle di ke nou gen dwa pa jwenn zam nan nan pozisyon Manno, men li di lè l te pete pòt la, l sot deyò, zam nan te sot tonbe nan men misye. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E mèsi anpil. Bon, nou kite pati sa a, paske se yon kesyònman nou fè, petèt, ki kab ede lòt ka ankò, plizyè lòt ka ki rive. Ou konprann? Men nou p ap di se yon moun ki rantre anndan an. Ban m rele w dirèk moun sa a. Rele sou WhatsApp la. Nou pa ka di se yon moun ki rantre anndan k al tire Manno oubyen bagay. Ban m pran moun sa a. Zanmi, alo, bonswa. Sa kòman nou ye? Nou la n ap goumen. E mwen felisite nou anpil mesye pou. Ban m gade si m ka rele moun sa. Alo? Ban m pran nimewo a pou m rele l dirèk. Paske ou konnen entènèt la bay ti pwoblèm, mwen pral rele moun sa dirèk. E m pral gade si m ka pran moun sa dirèk, paske emisyon an pa pou nou. Konprann? Men nou p ap di se yon moun ki rantre anndan oubyen te gen goumen, bagay. Non, nou poko janm ka la. Paske imaj yo. Wi, se imaj nou ap analize. Se yo k ap ede nou fè yon analiz sou li. Èske Manno goche? Èske Manno goche? Èske Manno. Epi, pratikman tou, jan n t ap di a, èske menm madanm li te eseye tiye a, èske madanm nan te mouri sur le champ? Èske madanm nan pa t gentan pran bòt? Non, ti pitit fi a di, lè dam lan fin pran premye bal la, e lè sa pitit fi a kouri, paske dam lan pran yon bal paske l pa t ko tonbe. Bò kòt li, apre sa l bay dam lan yon bal bò tete l, se manman l, e pandan manman l pran premye bal la, lè l pral tante fè tifi a mal, manman an mande, kisa tifi a fè w? Gen avè l. Kisa tifi a gen avè w? Ou konprann? Sa a se tifi a te bay vèsyon sa a. Ou konprann? Men fò nou gade. Zanmi, alo, bonswa. Wi, alo. Bonswa. Mèt Ba, kòman nou ye? Nou la, n ap goumen. Mwen salye nou anpil mesye pou kouraj nou pou gran emisyon sa. Mèsi. Mwen se Onès Meristil. E sa m kapab di lan dosye sa, pa rapò a sa n ap di yo, jeneralman, lè zam nan nan men moun nan, pa bliye gen chak moun gen yon rezistans ki diferan. Ok. Si petèt zam nan li se yon dwatye l kenbe nan men dwat li, si se nan tèt li bal la pati, sa ka rive l fè rezistans, sa ka rive l pa fè rezistans. Ok. Mentnan kounye a sa pral depan de jan l pral tonbe a, se direksyon sa dyòl zam nan gen dwa al pran. Ok. Paske chak moun pa gen menm rezistans. Sa pral depan de ki kote l touche a tou bal la. E se sa sèlman m ta di mesye, ankouraje. Ok. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi anpil. Alò, oditwa a kòmanse konprann deba a, men moun yo renmen, moun yo renmen bagay tou, wi. Aden, gen yon grandon ki fè yon refleksyon. Kounye a la, m aprann papa ti pitit fi a antre nan kay la apre lanmò a. Kounye a, ann gade relasyon avan ant manman avèk papa avèk. E selon Max, se pwason kraze lan bouyon yo tou lè twa ye. Èske l tou pre a? Selon Max. Ah, selon Max. Selon Max, Max di nou, papa tifi a byen avèk, ban m pa mèt Toma, byen avèk ni mari a, ni madanm li. Oh! Sa a son galimatya. Men. Ban m pran mèt Toma. Bonswa mèt. Malerezman, ban m gade si m ka rele mèt la dirèk pito, paske sa ap bay pwoblèm. Ban m gade si m ka pran mèt la dirèk. Mèt la, si se Digicel ou genyen, lage nimewo a lan men nou, oubyen si n ap jwenn nou sou Natcom lan, l p ap fè yon pwoblèm. Lage nimewo a lan men nou. Oh, mèt la gen Digicel, wi. An m pran mèt la sou Digicel la pito. An al pran mèt la la. Al pran mèt Toma, n gen mesye n pè. Se nou k pou pote ide nou. Nou k pou fè limyè pou popilasyon. Ann gen la n pè. Ou konprann? E papa tifi a, m pa t gentan mande laj tifi a. Men m pral kesyone zam ki nan men Manno a tou. Se yon zam 38 ki ilegal. 38, paske yo p ap ba w 45, 38, yo p ap ba w papye pou yo. Ilegal. Yo p ap ba w papye pou yo. E selon sa yo di nou, zam sa toujou bò bounda l, l ap kale bounda l tout kote. Pa vre? Malerezman, m al la pito. E, ay, ou konprann? Se pa mwen. Men chak pawòl moun yo di peze, pawòl la gen sans li. Wi, chak pawòl yo, chak mo. Li gen sans li. Nou pral kite. Talè n ap kite studio a ba Amèlè pou l ka pran poz. Men, studio a. Pandan n ap eseye jwenn Mèt Toma. Mèt Toma, hein. Mèt Toma, bonswa. Sa k pase, Pati? Nou la n ap goumen. Monchè, mwen yon ti jan pèdi nan de esplikasyon. Talè a, pandan w ap fè analiz, ou di yon ti jan kondisyonèl. Paske vwazen an ki rete, ki konn vin kay avèk misye Manno oubyen madanm Juliette lan, malerezman ki pèdi lavi yo, li di ke se 2 bal sèlman l tande. M pa konn si w t ap swiv sa. Wi, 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 2 bal, 2 bal. 2 bal. Wi. E dam lan konbyen, e dam lan konbyen bal li pran? Dam lan pran 3, e Manno pran youn, fè 4. Ou konprann? M pèdi. M jan pèdi. Sa vle di, deyò studio a bay pwoblèm? M jan pèdi. Deyò studio a. Nan kad ankèt sa yo itil? M ap swiv avèk yon atansyon soutni. Wè, wè sa. Ou konprann? Paske misye a di konsa, li bay tout eksplikasyon. E gon bagay li di vre, jalouzi ka fè sa wi. Manno sanble, selon mesye a, dekouvri yon pakèt bagay sou telefòn oubyen nenpòt lòt bagay, li pran fi a sòti avè l. Ki pa t gon gwo parapli pou vwazen an pa t okouran. Li ta gen dwa al gen ka sa li, li ta gen dwa al lakou frè l. Kote yon nèg ka jalou, l al pale a madanm li deyò pou moun pa konnen anyen. Paske vwazinay la yon ti jan, ou konn moun sa yo. Wi, wi. Sitou kay yo kole anpil. Yeah, lè l vin antre bagay yo bay kòmsi li ba anpil enèveman, kounye a li pa ka kenbe ankò. Paske imajine w kòmsi w ap viv ak yon moun la epi, hey, ou tande kòmsi m ta di w jan moun yo di a la, li la, l la, l pa la, l la. Donk, son bagay moun yo p ap kontan. Ba yo bokou. Ou konprann? Ki p ap fè l plezi tou. Wi, li p ap fè l byen, li p ap fè l byen. Mwen, m pa gen di w anyen. Men, de tout fason, lan afè mèt la, enfraksyon an, pi gwo pèt la, ki rele krim lan ke m konnen an, m ti jan pèdi pa rapò a nonb de katouch ki tire a. Ou konprann? Donk, vwazen di w se di l tande, apre yon espas, l al rele entèl, entèl vini, mèsi sa tout kalite, men dèfè dam lan pran 3 bal. Fò l ta tande 3 katouch. Li menm, Manno, yo di tire tèt li. Yo di wi, li tire tèt li. Sa fè 4. Men, 2 bal sa, li pa 4. Se 4 pa 2. Èske se avèk vitès bal yo pati a? 3 pati yon sèl kou, ki bay son youn, epi lòt la. Sa pa sa fèt. Pase ban m di w, gon bagay ou di la, m ap fè yon ti jan kòmsi m ta di w eklere lantèn ou. E Manno gen dwa ak yon 38. Se pa 38 l achte. Paske lapolis li menm lè l te fèk kòmanse se avèk Suite Nixon yo te konn bay travay kòm sa 38 yo. Ok, ok, ok. Se aprè o kou de avèk o fil dè zan yo vin chanje 38 yo, yo voye tout nèg al la fòmasyon chanje zam yo ba yo 7 milimèt la, ou konprann? Ok, ok, ok. Bon bagay. Zam sa yo lè yo tire yo, yo dwe nan lapolis petèt, petèt wi. Yo gen dwa kòmsi pa yon anplwaye sivil. Paske m te gen yon zanmi m di w ki te anplwaye sivil la, komisarya te Lamòs, epi te memwa. Te toujou gen zam li tou, ou konprann? Ok. Donk yo ba yo l. Donk m pa konn si se, si yo avè l, se zam lapolis pa ba li. Tou kòm gen dwa pa lapolis ki ba li l tou, m pa konnen. Alò se jan n ap pale de zam ilegal pa ka gen papye 38, men m konnen lapolis te voye tout 38. Wi. Yo pa an sikilasyon ankò. Sof ke se yo vle bay anplwaye sivil yo, bon. Men tout lòt polisye ki polisye vre, ou konprann, genyen 9 milimèt. Wi. E lapolis la konnen 9 milimèt la rekonèt nan men tout polisye. Bon bagay. Ok? Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Mèt Thomas Léonard. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Gen moun ki? Gen moun ki? Alò, dosye sa a, nou fèmen li, men ann atandan, e genyen nan kad seri ankèt e k ap mennen yo. Alò, si demwazèl la, sa pral depan de, sa pral depan de laj demwazèl la. Ou konprann? Sa pral depan de laj tifi k ap pale a, ki kab lave tout moun nan kad dosye sa a, paske l se yon temwen okilè. Non, finalman, ti bout deklarasyon l lan montre ke l pa wè tout bagay yo, non? Wi, wi, li pa wè tout bagay, trè byen. Gwo bagay, gwo bagay ou di la, wi. Li pa wè tout bagay. L al kay vwazen an. Trè byen. E manman l ta sanble potko menm mouri prezans. E lè l prale, manman l t ap pale. Gwo bagay pa pase la, wi. Se la ou bay ki. Antouka, Ben, ou konn sa, sèl sa m ap dekante lan sa. Nou fèmen pati sa? Sèl sa m ap dekante, nou plis tou pre pou nou jwe lè n gen yon vòlè bò lakay nou, nou wè l ka pwodui malè. Men lè n sispèk gen yon vwazen bò lakay nou k bay pwoblèm tout lasent jounen. Rale zam. Ka gen ti bouch long, wi. Men lè n sispèk gen zam, kout boutèy k ap tire. Pase youn nan bagay kòm ABC yo te di nou lan kominikasyon, sè ke depi gen san, gen yon seri de deklarasyon, gen ti goumen pasi pe la epi ou tande gen ti san k ap mete, pi devan l ka pi tris. E sa fè mwen menm m pa pral kloure vwazen ki nan zòn kote Manno te ye avèk konkibin li an non, men sof ke lè n tande ti pay sa yo kòmanse pran dife, nou menm, menm anba anba, Alète kèk moun nan popilasyon an, si n pa ka fè ti rankont avèk moun sa yo, ba yo konsèy, fè mouche Leta konnen sa omwen, paske sa yo, lè yo repete konsa, yo pa fè lonè nou kanmenm, yo pa fè lonè nou. Paske, e sa m ta pral mande dezyè e Max avèk sitwayen sot pale a, yo di, a ment repriz, Manno te konn di l l ap tiye l, l ap ba l katouch. E finalman, men l ba l katouch vrèman. Sa vle di, m panse. Se te bagay ki pa t denonse. Wi. Se te zak ki t ap nouri. Ki t ap nouri. E sitou nou te konn Manno gen zam. Lè nèg la gen zam li l ap ba w katouch, ou se madanm ni. Ou ka fè yon senp jès la epi ou gade l met katouch sou ou, vwala ke men fè a li pwodui vrèman. Men tou senpleman m swete popilasyon k ap tande nou la, moun Okay, moun nan lòt depateman, pran nòt, sa yo pa fè lonè nou kòm moun. Oke? Bon bagay. Ou di gon moun ki vin fè kisa? Te gon moun ki vin bay yon replik. E kote moun nan parèt non? Kot moun ki vin bay replik la? E si se nou fèmen seri sa a. Nou fèmen seri sa a, men e nan depi gen ka lanmò se ankèt ki louvri. Wi. E ou menm ou pa kab twò fon nan ankèt la e swiv pou swiv. E ka sa yo depase fanmi tou wi, se mouche leta ki dwe fè lajistis wi. Pa vin di se bagay, li pa bagay fanmi ankò non. Li pa li Wi, pa gen bagay fanmi ankò non. Pa gen bagay fanmi. E so, e lefèt ke l pa twò familyal ki fè w wè nou analize sou li. Hidalgo. Ki fè w wè nou analize sou li. Non, pa gen bagay fanmi ankò monchè. Pa bagay fanmi. Non, pa gen bagay fanmi la ankò. Se bagay lajistis k ap regle. Pa gen bagay. Kiyès ki vini pou replik la? Bon vwazinaj, kite moun nan. Genlè lè se. Banm voye moun yo kay Pastè Polas pandan ti tan sa a. Pastè Polas pou diminye to delenkans jivenil lan, vini avèk inivèsite aprè.